Mande kisa l ap fè la. Oh. Mezanmi, mes bien-aimés, nou salye w nan presye non Jezi Kris. Ankò yon fwa, se byeneme w, sèvitè w ki la. E deja, nou di Bondye mèsi dèske li fè nou, li ba nou chans sa, li ba nou gras sa. E mezanmi, nou kontan ankò yon fwa pou nou ansanm avè w. Ou konnen depi w sou platfòm sa, ki bò w ye la, ou sou platfòm Mari ak Madanm. K ap pale. Amèn, amèn, amèn. Se byeneme frè w, frè Pierre Marie Charles e la sè Cathy Charles. Amèn, amèn. Yes, mezanmi. Nou toule de, nou se de jèn marye, nou se sèvitè Bondye e militan de pawòl levanjil la, esklav de Jezi Kris. Vini nou vin fè ti dyalòg sa, mezanmi, se pa pou anyen, se paske e nan eksperyans pa nou, nan eksperyans pa nou, gen bagay nou t ap chèche, nou te bezwen konnen, nou pa t ka jwenn. E ki te parèt vrèman difisil, espesyalman nan lang kreyòl lan. Yes. Tout sa w, tout materyèl w ap chèche, se toujou anglè, fransè, nan lòt lang. Yeah. Men pa gen anyen ki fèt nan lang kreyòl la, omwen ki te ka ede w, ki te ka gide w oubyen dirije w. E se youn nan rezon sa ki fè ke nou vini avèk show sa, platfòm sa, nou vini ak platfòm sa, de fason ke pou nou pale avèk jèn yo, jèn marye, jèn ki pa marye yo, konprann, kòman ke pou nou ede, e kijan eko lavi an, e kisa ki ka ede yo, kisa yo ka chanje. Ankò yon fwa, mezanmi, nou espere, mezanmi, mes familles, nou tout k ap tande, e ou menm ki te, ki abòne avèk chanèl la, ou menm ki te ba nou ti like la, ou menm ki te kòmante an, nou apresye sa, nou di w mèsi, e nou kontan, e nou espere ke ou te renmen entwodiksyon ke nou te ba ou de kisa ki maryaj. So, kounye la, nou pral antre nan plis detay de kisa ki maryaj lan. Konprann? Nan plis detay nou pral antre an, ki vle di, lè w chache patnè w lan, paske pa bliye, okòmansman nou te di w konsa ke gen 3 pwen ki kòmanse nan relasyon, ki antre nan maryaj, ki la jiska lafen. Premye pwen an nou te di, ou ka ede m cheri? Consistency. Epi dezyèm pwen an, ki te? Kominikasyon. E twazyèm pwen an? Ekspektasyon. Oh, ou la, ou la, woup, woup, woup. Thank you. Ti bravo, ti bravo, yes. Thank you, thank you. Ah, ou di chante. Ok, mezanmi, nou. Jodi a, e pa jou pou nou fè joujou. Bagay serye, bagay serye, bagay serye. Ann kenbe, ann rete nan pawòl serye. Ok, nou te pale, nou te fè w konnen gen 3 pwen ki te vrèman enpòtan nan relasyon. Konprann? Epi nou te fè w konnen ke lè w marye avèk yon moun, ou marye a istwa moun nan. Jodi a, se pwen sa nou pral fokis. Moun ou marye an, ke ou marye avèk istwa moun nan. Lè nou pale de istwa, se kiswa ki istwa, se kisa ki istwa, e nou konnen kisa istwa defini. So, sa vle di, tout pase nan lavi yon moun oubyen nan lavi yon pèp, se yon istwa li ye. Donk, sa vle di ke ou menm, kounye la, ou pa, ou poko marye, w ap date oubyen ou nan yon relasyon. Istwa w. Prepare, prepare w byen. Ke moun sa, si demen l ap vin devni mari w oubyen madanm ou, ou gen pou w ap marye a tout antyèman istwa l, kilti l, ok? Paske jodi a nou pral devlope istwa. Cheri, m kite baz la avè w. Kòmanse. Pale moun yo de istwa. Istwa. Yeah, lè yo marye, sa sa fè, kijan yo marye a istwa moun nan, kisa? Kòm se kretyen nou ye cheri, m ka pran pèp Izrayèl pou egzanp. Pèp Izrayèl gon istwa. Li gon kote li te kòmanse, li te gen yon moun li te kòmanse avèk Abraram, kòman Bondye te pase avèk Abraram, ou konprann mwen? E jiskaske yo vin yon nasyon, yo grandi, epi tout moun konnen de yo. Enben se konsa, ou menm, ou menm k ap gade videyo sa la, ou gon istwa, ou gen kòman w te leve. e tout sa w te aprann, kilti w, kisa ke w renmen, kisa w pa renmen, tout bagay sa yo se istwa w yo ye. Ou ka panse, a, lavi m, lavi m, lavi m, pa gen moun ki konn lavi m, oubyen m pa gen gwo non nan fanmi an, m pa pote gwo non, m pa gen lajan, m pa te vin nan fanmi wayal, bagay sa yo. Ou panse istwa w pa enpòtan. Men, pa bliye ke nou tout, nou, Bondye fè nou, nou tout gen valè devan l. Se sa k fè li te voye pitit li, Jezi Kris, mouri pou nou. Pou l ka, gade yon lòt ankò cheri, pou l te ka pran tout kondanasyon ke nou menm nou te sipoze, pou nou te sipoze peye. Kris pran l pou nou. Kounye a nou gen chwa pou nou, se swa nou asepte l, oubyen nou pa asepte l. E lè nou asepte Kris, li netwaye istwa nou. Nenpòt istwa w te genyen an, istwa a te sal, li di konsa menm si nou te sal tankou, nou te sal tankou wouj, tankou Kramasi. L ap netwaye nou, l ap fè nou vin blan. Ah, men, n abiye an blan jodi a. Ok, ok, ok. M dakò, m dakò ak sa. Yes, istwa enpòtan. Se sa k fè lè w ap detan, lè w ap chache konnen yon moun, fòk ou konn kisa pou w mande. Paske pa lè w fin antre nan maryaj epi w pral chache moun nan, ou di, oh, ak kiyès m marye la? Ah, se sa. Se sa, sa. Ok, youn nan bagay ke nou reyalize ke anpil jèn fè nan relasyon yo, e okòmansman, yo sèlman gade fizik lan, aspè fizik lan, kalite an, byen jènjan, byen chèlbè, byen bwòdè, se tou. Men, lè ke ou gen kominikasyon a moun nan, ou gen chans pou ap pale a moun nan, se chache konn pase moun nan. Paske lè w vin marye, lè pase, paske gen pase yon moun konn genyen, lè pase sa vin devan, vin devan w, Kras gen de bagay. Èske w ap kab andire pase sa? Èske pase sa p ap twò lou pou ou menm? Ou dimwens, èske pa akoz de pase moun sa, ou jije ke sa se pa moun pou te marye an? Èske pase moun sa, li p ap fè w mande kite? So se sa fè li bon, pandan ke w ap date lan, pandan ke ou nan relasyon an, pou chache konnen. Paske pa bliye nou di w, ou marye, lè w ma, e pa bliye, lè nou t ap defini maryaj, yo fè nou konnen ke maryaj lan, li se yon inyon, li se yon kontra, li emosyonèl, li ki legal, li gen, kòm te ka di an, finansyè, paske tout bagay sa yo vin pataje. So, sa vle di, si w marye avèk yon moun ki pòv, otomatikman ou vin pòv tou. Paske si ou menm ou pa gen ase de lajan pou kouvri povrete moun sa, paske pa bliye, les deux vin yon sèl. Ou pran pase moun nan, ou pran chay moun nan, li pa konsa se de, li vin yon sèl. Paske si m fè l konsa, jan madanm mwen te di an, gen de, ou si w pran wouj, ou melanje l avèk ble an, li vin pèp, li vin mov. Otomatikman, ou pa ka separe yo ankò. So, se menm bagay lan. Ke di, lè w marye avèk istwa moun nan, li bon pou w konnen pase moun nan, pou w tande moun nan, pou w konnen èske kilti sa a bon pou ou. Paske m sonje mwen menm, on ti parantèz, m poko antre nan temwanyaj non, on ti parantèz, e m sonje ke lè m te single, gen moun ki te mande m èske se avèk on fi etranje m ap marye, mwen di non, m pa pral marye avèk on fi etranje paske fi etranje a gen on kilti ke m pa konnen. Men an ayisyèn, ayisyèn nan gentan, mwen konn kilti l e li menm li konn kilti pa m. Ok, so lè w marye avèk moun nan, ki vle di fò w konn kilti moun nan, fò, paske imajine w jan m t ap di, jan m t ap di an, si moun sa gon manje li renmen, si w pa konn fè manje a, ou menm ki madanm, se swa ou degaje w, ou al aprann fè manje an pou ka pliz ma, pou ka fè mari w plezi, ou dimwens tou, ou fè mari w konnen ke ou pa konn fè manje an, ou pa konn kijan pou fè l, ke li menm èske l ap èske l ap asepte pou l fè lavi an avè w san ke l pa jwenn manje sa ke l renmen an. Ou konprann? Paske dèfwa gen konvèzasyon pou genyen avèk e madanm ou anvan w marye, tankou mwen menm a madanm mwen, anvan n te marye gen bagay, gen kesyon m pa t poze l. Men si se kounye a pou kalite bagay mwen konnen, gen kesyon m t ap poze l. Ou konprann sa m di w la? Nou te pase sou sa tou wi, Ferry. E pa tout bagay. Nou te pale, e pa tout bagay. Yeah, e pa tout bagay, gen kesyon nou pa t antre paske imajine w, nòmalman, lè w marye avèk yon moun, fò w ka konnen, ok, ok madanm, ok mesye, konbyen timoun ou ta renmen genyen? Èske ou ta renmen gen 2 oubyen youn? Èske se 3? Èske se 5? Èske se 4? Èske se 10? Tout bagay sa yo, fò w mete yo sou pye. E si, san koupe pawòl ou cheri, e si kilti moun nan di konsa, pi piti pitit li ka fè se 10? Tout bagay sa yo fò w konnen. Wi, pou kontinye avèk legacy moun nan. Yeah, tout bagay sa yo. Èske moun dakò sa? Tout bagay sa yo fò w konnen. Oubyen èske li pa gen pwoblèm, li ka gen plizyè madanm, tankou kilti konnen gen kilti. Se lè l fin marye pou l ap di bon, m gon lòt madanm pote nan kay la. Yeah. So, tout bagay sa yo enpòtan. Tout bagay sa yo enpòtan. Paske se yo ki fè, se yo ki istwa la, istwa kilti an, paske depi w marye avèk moun nan, ou pa, gon bagay lakay nou yo toujou di, m sonje defen grann mwen konn di konsa ke depi w avèk yon moun, menm a chyen devan pòt li ou la, ou avè l. Li di menm chyen devan pòt li ou avè l. Paske se pou montre w ke di fanmi moun sa vin fè yon sèl a fanmi w. Paske ou oblije asepte fanmi moun sa. Ki k ou te renmen yo ou pa t renmen yo, ou oblije asepte l. Gon diferans renmen avèk asepte. Aseptans avèk renmen se de bagay diferan. M ka renmen madanm mwen. Sa pa vle di akoz mwen renmen madanm mwen, mwen renmen tout moun ki nan linye l yo. M asepte yo. Menm jan an tou, madanm mwen ki renmen m, sa pa vle di li renmen tout moun ki nan linye m yo, men l asepte yo. So, se sa nou bezwen konnen. Se fanmi m yo ye, ki di, piske se fanmi m, yo vin fanmi l tou. Li asepte yo. Ou konprann sa m di w lan? Men moun li renmen an, se mwen. E moun mwen renmen an, se li. So, tout bagay sa yo, li enpòtan pou nou konnen. Ou konprann sa m di w lan? Paske gen yon seri de, gen fanmi, moun nan gen dwa vin antre, piske o kòmansman nan relasyon li pa t di entèl ki jan, ki kalite de fanm ou gen, kòman fanm ou ye, kòman yo ye, èske fanm ou se son de moun ki renmen viv ansanm, èske yo gen lanmou fratènèl, ou di mwens èske moun sa yo, e ki relijyon, ki jan yo konsidere relijyon, tout bagay sa yo, se son de kesyon pou ou menm pou konnen nan istwa lavi moun nan. Apre, apa de sa, nan istwa lavi moun nan, ou pral chache konnen pou di moun nan, ok, kòm ou pa t kretyen, èske kòm ou pa t konvèti avan, kòman lavi w te ye? Èske ou te gentan gen timoun, tou sa, kòm ou kounye a ou vin konvèti, ou di mwens si moun nan te konvèti, li pa t janm, li te konvèti byen, byen avan, byen lontan. Ok, men kòman, men kòman, men kòman. Ou konprann? Tout bagay sa yo oblije esplike, mete kat sou tab. Paske lè w fin marye, lè w fin marye, lè yo vin sou wout ou, lè yo vin sou wout, yo vin tankou de grenad, tankou de bonm. Youn aprè lòt, y ap vini. Ou konprann? Yo vin sou tankou de grenad, de bonm. Kounye a, se kisa w pral fè? Èske w pral di, monchè, m pa t konn sa, ou pa t janm di m sa, ou s on mantè, ou s on layè, ou se vòlè? No. Oubyen ou pral di, oh, che, oh, madanm mwen pa t konn sa, ou s on sesi, sela, ou s on sesi, sela, ou s on mari kouch twa la. Ou di tout kalite pawòl. E, èske o kòmansman ou pa t pran letan pou te poze kesyon an? So, sa vle di nou, ou menm kounye a la kòm jèn ki poko marye oubyen ki poko nan relasyon an, oubyen ki nan yon relasyon k ap kòmanse, k ap chèche pou ouvè, se yon fè nòmal pou pran letan pou kreye konvèsasyon sa yo, pou di entèl oubyen cheri, ma chère, mesye, entèl, ki tèl bagay, tèl bagay m ta renmen konnen. Monchè, nan pase m, men kòman tèl bagay te ye. Monchè, aktyèlman la kounya, men kòman dèt mwen ye. M gon dèt tout enòm sou mwen, paske depi w fè sa w marye a moun nan, dèt la vin dèt ou. Ok? Si moun sa dwe 50 000 dola oubyen li dwe 100 000 dola, otomatikman ou marye a moun sa, 100 000 dola sa vin dèt ou tou, paske depi moun sa pa la, kreditè yo, yo gen dwa pou yo vin poze w kesyon, pou yo vin mande w, pou yo vin reklame kòb la nan men w, paske ou marye a moun nan. Konprann? Menm jan mwen a madanm mwen, si m te gen yon dèt avan ke m te marye, si mwen pa la mande Bondye padon, se yon fè nòmal y ap vin deklare madanm mwen, yo pa bezwen konnen ke m te gen dèt la avan m marye. Non. Se sa nou fò konnen, ki e di finansyèman, nou vin yon sèl. Tankou lè w tande yon moun yo di w, oh m marye, mesye a gen account pa, mesye a gen kont bank pa l, mwen m gen kont bank pa m. Kisa w di la? Mesye a gen kont ba w, bank pa l, ou gen kont bank pa w. Kòman, ki vi sa? Kote inite a? Se sa. Ou pa konfye, ou pa fè moun nan konfyans. Yeah. Moun nan pa konnen kòman nou pral peye, kòman nou pral jere fanmi an, si nou pa konnen kisa lòt la genyen. Pa gen, sa se pa maryaj la, nou pa youn la. Men se tout bagay sa yo ki fè nou pale de istwa. Yeah. Lè nou di ou atache a istwa moun nan. Yeah, kòman dèt moun nan ye, èske moun nan se yon gaspiyè, èske moun nan se yon gold digger. So, imajine w, imajine w, so, yon moun ki selibatè kounye a, ki ap fè des eksperyans. Hey, frè m oubyen sè m, eksperyans sa yo p ap itil ou anyen. Jou ou vle estabilize w lan, tout eksperyans ke w t ap fè yo, yo tout pral pousuiv ou pi devan. E lè sa, lè yo pral pousuiv ou an, w ap regrèt anpil nan yo ou pa t janm antre nan yo. W ap regrèt anpil nan eksperyans sa ou pa t janm konnen yo. Paske y ap pousuiv ou. Ok? Pa gen bagay, pa gen okenn eksperyans ki fèt ki pa pousuiv. Ok? So, se... Tout bagay yo gon tranzaksyon espirityèl ki fèt ladan yo. Vle pa vle. Ou avèk yon moun, tankou nan pase w, ou pa, ou fè yon move eksperyans, moun sa kreye, li kite yon mak, Kite yon mak. Li detenn sou ou. Amen. Si sa te bon, li kite yon mak sou ou tou. Amen. So, eswa li pozitif oubyen li pa, li negatif. Ebyen, mezanmi, pi devan nou gen pou nou antre nan sa ke madanm mwen vle di an. Konprann, se jis yon ti bwose l bwose pou fè nou konnen ke tout eksperyans ke w ap fè otomatikman plis depi l gen sa k rele rapò seksyèl ladan l, gen gwo baz de espirityalite ladan l. So, jodi an, nou te vle pale w de istwa nan lavi maryaj. E m espere ke ou t aprann, ou menm tou ki gen yon eksperyans de istwa, de kisa istwa fèt, kòman istwa chanje. So, pataje nan kòmantè a, n ap byen renmen aprann. E si gen kesyon tou, ou ka poze nou kesyon, n ap, depi nou gen repons lan, n ap twò kontan pou n reponn ou. E si nou pa konnen tou, n ap di w, n ap fè rechèch e n ap ba w, n ap di w men kisa nou konnen, men kisa nou panse. Dakò? Nou kontan ke ou te pase moman ansanm avè nou e nou di w mèsi. E ankò yon fwa, si w poko peze ti bouton subscribe lan, tou pwofite okazyon an, subscribe avèk chanèl lan, ba nou yon like, fè nou konnen, fè w konnen, fè nou konnen ou renmen nou menm jan ke nou renmen w. Jiskavan n ale, nou vle priye ansanm avè w. Seigneur éternel, Dieu tout-puissant, adorable Père, Papa nou ki nan syèl la. Le lion de la tribu de Juda, nou di w mèsi, mèsi pou amou enfiniman. E nan minit sa ke chak moun k ap koute nou, Pè Sen, nou mande w ke ou va repoze sou yo, ou va kondui yo, ou va gide yo, Pè Sen. Avè nou, Pè Sen, pa kite yo sèl, Pè Sen. E nou mande w pèmèt ke chak moun yo va aprann yon bagay pou lavi yo, yon bagay pou chanje yo, pou chanje demen yo, Senyè Dye. Paske youn nan bagay ke nou reyalize, e enfòmasyon li difisil pou nou ta aprann pou chanje lavi nou, Senyè. Men Papa cheri, youn nan bagay ke nou konnen, le pli souvan lè nou tande, men se ou menm ki kiltive nan lavi nou, Senyè. O Dye twa fwa sen, nou mande w pèmèt ke tout sa ke chak moun ki sou paj la, ki sou gwoup sa, Senyè Dye, ki va aprann, nou mande w ke ou va konsome l nan lavi yo, ou va kiltive, afen ke li va sèvi pou, sèvi yo pou demen yo e pou fiti yo, Pè Sen. O Papa cheri, nou priye w konsa, non pa paske nou bon ni merite, men o non de Jezi Kris, k ap viv e k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Amèn. Mè byeneme, nou kontan, mèzami, mè fami, nou kontan ou te pran ti tan sa ansanm avè nou. Nou se te ansanm avè w, frè Pierre Marie Charles e la sè Cathy Charles. Amèn. Ki te pote pou ou mari ak madanm k ap pale. K ap pale. Ok, nou swete w pase yon bòn sware. Nou toulède, nou se sèvitè de Dye, esklav de Jezi Kris. Pase yon bòn sware, pase yon bòn aprèmidi, yon bòn joune. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn.